Videyo jodi a m fè l espesyalman pou chak grenn Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn k ap kouri, k ap pran imilyasyon anba men imigrasyon. M wè gen lòt Ayisyen k ap ri, yo kontan, yo chante, yo filme yo, yo lage yo tout kote sou rezo sosyo. M ap di nou, nou malonèt anpil moun ki fè sa yo. Pi gwo erè m te kapab fè se fè 8 an deyò, la an Repiblik Dominikèn m pa al nan peyi m. 8 ane, m pa al Ayiti, sou pretèks chak jou m ap fè nouvèl, m tande tout sa k ap pase Ayiti, m pè ale. Gen de fanmi m m konn di, m anvi fè on pase, kisa w ap vin fè pitit? Ou pa tande sa k ap pase Ayiti, ou pa fè nouvèl, se kidnapin, moun ap mouri, ensekirite, lavi chè, tout bagay chè. Moun ap kite zòn, moun ap kite abandone kay yo pou al viv nan lari. Ou pa tande? Sa w ap vin chache? Lè m te tande tout bagay sa yo, m kwè nou te di m se prezidan Jovenel ki te koz yo. Malgre lè l fin mouri, sa te fè m mal, m kriye, s on imen, se prezidan yon peyi, s on wont li ye, jan l mouri a. Men lè nou te fin asasinen l, nou te fin manje l, m panse ke peyi a t ap chanje wi. M panse t ap gen yon lòt bagay, yon lòt imaj wi. M kouri m al Ayiti. Lè m rive m jwenn peyi a pi mal ke jan m te tande l la. Nou p ap pran konsyans? Nou pa wè se nou tout nèt Ayisyen ki konsène? M al nan DGI, m al fè yon pyès. Lè m rive m pa ka antre. Depi devan pòt la yo mande m kiyès ki voye m. Si w pa gen yon raketè ki refere w pou w antre anndan, ou pa ka antre nan biwo leta. Pou w al fè leta fè kòb, ou pa kapab. Fò w gen yon raketè ki voye w. Depi devan baryè a, yo mete yon pakèt raketè. Chak raketè gen yon moun anndan ki reprezante yo pou yo pran w epi pou y al mennen w bay entèl. Lè w rive anndan, w tande yo di w moun sa yo se moun entèl. Yo k ap pase. Ki, nou pa konsène? Nou tout pa konsène? Pwoblèm peyi a pa pwoblèm yon prezidan sèlman. Pwoblèm peyi a pa pwoblèm gouvènman sèlman. Nou tout konsène. Raketè. Nou tout konsène. Ou menm lè gaz la vini nan bonmba oubyen nan ponp gaz la, ou pran l, ou mete l nan doum, w al vann li pi chè. Kounye a ou vin egzije chofè machin yo vin monte kous la. On ti malere ki bezwen fè deplasman al achte ti machandiz, vin peye machin pi chè. Kounye a lè l vini ansanm avèk ti mamit diri a, l oblije vann li pi chè. Nou tout konsène nan lavi di, lavi chè a. Ou menm gouvènman, lè w ap egzije ti mesye ou ba yo zam pou y al fè sa k pa sa, ou konsène. Ou menm tou ki aksepte pran zam nan pou al fè sa k pa sa, nou tout konsène, chak grenn Ayisyen konsène. An nou pran konsyans. An nou pran konsyans paske Ayiti pa ka peri jan l ap peri. Nou tout nèt, se yon sèl san, yon sèl pèp, yon sèl drapo. Lè y ap tiye nou an Repiblik Dominikèn, yo tiye nou kòm frè a sè. Kèlkeswa kote nou y ap imilye nou, yo di Ayisyen yo. Poukisa n pa ka met tèt nou ansanm pou nou viv? Nou tout konsène nan sa k ap pase a.